Jodi an la, mwen pral montre w kijan w kapab fè yon foto pwofesyonèl sou telefòn ou san ke ou pa bezwen ni kamera, ni flash pou fè foto sa. John ranje kamera sou mwen John ranje l John. Kounya, ou ka ap mande tèt ou kijan m fè jwenn rezilta sa. Ebyen, se menm teknik sa m pral montre w m te itilize pou m jwenn rezilta sa. John John pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon ok. Rete swiv tout videyo a pou w kapab aprann ansanm avè m. W ap bezwen achte yon telefòn tankou sa ki nan men m nan la, mak li se Maycom. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp, poutan bagay la trè konplike. L ap koute w anviwon 300 jiska 400 dola ayisyen. Sa Miguel wi. Lè w fin achte telefòn sa, w ap ouvri l, w ap ale nan aparèy foto a, w ap klike nan ti bouton won an epi l ap fè foto a pou ou. Si w wè l pa parèt pwofesyonèl nan telefòn pa w la, m konseye w al nan yon stidyo fotograf ki pi pre w la, se la w ap jwenn vrè rezilta. Koze isi yo anpil, men sa Ketchema.